Bonswa tout moun, byenvini sou Okam TV, nan premye pòdkas videyo pou ane 2019 la. Semèn sa, n ap resevwa yon jèn rapè ki fè anpil pale de li an Ayiti, Breaker Beats. Yo, y ap pran pòz yo pa konnen m, y ap pran pòz yo pa tande m, y ap pran pòz yo pa wè m, se yon fason pou yo pa ede m. An Ayiti lè w reyisi, konsidere w s on ewo. Anpil may, anpil brenn, sa k fè m bat bravo pou Izo lè w se milat ou FTB. Nou te gen chans poze l kèk kesyon. Ann swiv ansanm kòman l te reponn. Breaker Beats, nou wè w lage yon mizik la ak tout videyo ki se Ede m. Nan ki optik ou fè mizik sa? Mwen fè mizik Ede m nan, se yon fason pou m mande èd a tout moun, tout moun, lè m di tout moun an jeneral la, tankou animatè, pwomotè, rezo sosyo yo, tankou moun ki nan radyo yo, kòmsi ki tande m, ki tande m anpil, yo konnen mizik mwen, men kòmsi yo pa, kòmsi gen yon bagay ki manke vre, yo pa pwomot mwen, yo pa woule m vre, menm lè m pale avè yo, menm lè yo ka ekri w an prive, yo di w atis ou rèd, felisitasyon, men yo p ap pataje avè w, kòmsi y ap tann kòmsi se yon bagay pou ba yo, nèg la toujou ap tann, kòmsi toujou ap mande w, ba l sa, ba l sa, pandansetan mwen menm m konnen m pa gen mwayen pou m ba yo l. But m te ka ba yo l wi, men se yo pou ki mete m nan pozisyon, si yo te ede m, mwen menm m t ap gen mwayen nan men m, kòmsi m t ap jwe pwogram, m t ap gen anpil sponsor, bagay ki rive sou mwen kòmsi pou m jere yo. Ou konprann sa m di w la, paske se nòmal si y ap fè yon travay fò yo touche. Men m pa gen annatandan, ou konprann sa m di w la, se sa k fè m di konsa, m anvi peye pwomosyon, domaj m pa gen lajan. Men pa bay tèt nou manti mesye, nou konnen m chaje talan. M panse gen anpil nèg underground ki rèd tou, ki bon tou, ki poko gen anyen nan men yo. Si tout sa k ap vini, n ap tann se kòb pou yo genyen, pou yo ka rive kote yo ye a, wow, ou mèt kwè m, n ap gen anpil talan nou pèdi. Paske Ayiti li menm se yon peyi ki pòv li ye, men chak lè w bloke yon talan konsa, paske se avni peyi a, se jenès peyi a kòmsi ou detri. Paske ti jèn nan li menm li gentan gen yon espwa, li di ak rap sa, ak talan m genyen an m ka rive lwen. Men lè w chwazi bòykote l, ou mèt kwè m lè w chwazi pa pwomot li, pa ede l avanse, ou mèt kwè m se yon gwo abi w fè peyi a. Nan menm mizik sa ou te tou anonse ke w gen albòm k ap vini. Èske w ka ban nou plis enfo sou albòm sa? Mwen gen pwojè albòm, m gen pwojè albòm sa fè lontan. Men al lage yon albòm ou mèt kwè m kapab se zanmi mwen menm ki tande l. Paske si chak grenn mizik m lage se li k ap pwomot tèt li, se mizik m k pwomot tèt li kòmsi manke pwomosyon vre, manke moun pou ki ede w vre. Kòmsi moun ou konnen ki kapab yo, ki ka fè bagay yo rive pi lwen an se yo menm dèfwa ki kanpe yon fason. Ou konprann sa m di w la? M pa ka kouri lage albòm, m oblije lage mizik. Paske chak grenn mizik m lage rèd kòmsi, yow, e se yo k pwomot tèt yo. Kòmsi lè m di w yo k pwomot tèt yo a, mizik lan bèl, epi chak detanzantan yon moun tande l, li pataje l ba yon lòt moun, se konsa. W ap gade dènye mizik m te fè kòmsi ki mache, li prèske nan 1 milyon views. Pa gen anpil moun ki poste l vre. Pa gen pwomotè kòmsi animatè kòmsi ki poste l vre. Ou konprann sa m di w la, men ki ede l avanse vre, se mizik lan ki bèl epi l fè chimen l pou tèt li. Menm jan premye hit m te fè ki te Mwen tiye mennaj mwen alepòk m te andeyò, kòmsi m te Okap, bon m pa di andeyò, m te an pwovens. Kòmsi m potko hot konsa nan mizik, m potko gen pyès kontak, pyès anyen menm. Ou konprann sa m di w lan, ki te pwomot tèt li. Kòmsi mizik lan bèl, li rive tout kote, tout moun ap ban m bri, animatè, bagay sa yo. Kèk zòn m al jwe, ou konprann sa m di w lan? Se konsa m di w mizik lan pwomot tèt li a. Chak mizik m fè, se mwen menm k ap met may, e mizik lan ankò k ap met may pou tèt li pou l fè l pase. So m pa ka kouri lage yon albòm. E sa k fè, m ap avanse, m ap avanse, m ap mande moun ede m. So m ap tag tout moun nou konnen ki ka ede m, ki pa ede m. So rive sou yo, e m santi, m panse konsa atis nou ap rive lwen. Pandan 2018 la, nou te fè yon ti tan nou pa t tande w. Menm si dans l'ombre ou te toujou lage kèk mizik. Sa k te pase? Kot Breaker Beats te ye? M panse kanmenm se konsa game nan ye, fòk ou fè yon ti tan ou pa tande m pou w retande m. Si chak tan m rete m ap lage, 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 lage konsa, nou n ap vin rive yon lè nou wè m sanble ak yon moun fou. Paske m ap plede lage, epi mizik yo pa rive pyès kote. E y ap pran tan pou yo rive, m di nou sa deja. Paske chak grenn mizik m lage, ou mèt kwè m apre 4, 5 mwa, lè sa moun ap pral di, oh, gade yon grenn atis, gade kòman l rèd. Paske manke pwomosyon vre, manke moun pou kanpe avè nou, sèlman gen talan, manke mwayen, nou pa gen mwayen, nou pa gen sponsor. Se nou menm k ap fè tout bagay a tèt nou. Lè nou fè yon grenn mizik, se nou menm ki jere tout bagay. Lè nou fè yon grenn videyo, e nou menm ki jere tout bagay ankò. Pou nouvèl ane sa a, kisa piblik ou an kapab ret tann? Ki pwojè ki an kou? Pwojè m nan wout, e toujou albòm nan wi. Albòm nan k ap rele menm jan rèv mwen, jan m te anonse l la. M pwomèt nou sa n ap jwenn albòm nan kanmenm. Te mèt se apre 1 an, apre 2 zan, apre 3 zan n ap jwenn li, m pwomèt nou sa. Toutan Bondye ban nou ti souf la, e n ap jwenn albòm nan. Avan nou ale, ban m 5 rapè prefere w nan rap kreyòl la. 5. Pou mwen, 5 rapè prefere. M pa vle bay 5 rapè prefere. M tèlman gen nèg m konnen, paske w konnen m gen anpil zanmi, m gen studio tou. M tèlman gen nèg m konnen ki rèd, m pa ka bay 5 rapè prefere. Kòmsi m pral bay 5 rapè, m pral bay nan nèg ki fè hit, ki deja anlè yo deja. So gen nèg m konnen ki underground nan, ki tèlman rèd. So, epi gen nèg tou, pou m gen anpil, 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 anpil rapè m renmen. M anpil, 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 anpil rapè m renmen. M pap gen kè vre kòmsi m bay 5 rapè prefere m. Ou konprann sa m di w la? Paske yo tèlman anpil, e san ipokrizi, m se yon nèg ki tèlman pa renmen ipokrizi, m pa ka bay 5 rapè. Paske prèske tout nèg nan jenerasyon yo rèd, m renmen tout, yo tout prefere m. Kounye a plis, gen anpil underground ankò ki prefere m. So, m oblije pa ka bay 5 rapè prefere m. Paske yo tèlman anpil, al triye 5, m pral oblije fè pati pri fè ipokrizi, non. Breaker Beats, mèsi anpil paske w te patisipe nan ribrik 5 kesyon repons sou Okam TV. Mèsi Okam TV, respè pou ou baz. Se mwen menm pou ki remèsye w paske se yon gwo travay wap fè nan game nan. Kenbe la. Tout nèg kap fè bon travay nan game nan, tout nèg ki kòmanse avè m, nou mèt fini avè m paske nou pap regrèt atis nou an gen talan. Ou konprann sa m di w lan. So m big up tout fanatik mwen yo, kontinye swiv mwen, kontinye pataje mizik yo menm lè yo pa lòt moun pa vle pataje yo, nou menm ki fanatik mwen e nou menm pou ki pataje sou Instagram nou, pataje link mizik yo. E kòman m te ka di nou menm, poste afè m sou stati nou, m panse kanmenm se sa k ap, se sa k yon èd pou atis lan. M renmen nou anpil, nou mèt kwè nan mwen, kwè nan mwen, kwè nan mwen, kwè nan mwen, m ka di nou sa chak jou, anpil love pou nou. Bon bagay. Breke homie. Jodi a, nou p ap poze kesyon. Men an giz de sa, n ap mande w, fè si ke ou pataje yon videyo atis sa. Ede l e ankouraje l, paske li chaje talan. Like videyo a si w renmen l. Abone w avèk nou pou pa janm rate anyen nou poste. San plis bagay pou n ajoute, Okam TV Podcast, 5 kesyon, 5 repons.